Depi trè lontan, m ap pase nan zòn nan. M ta jis bezwen konn ki plis enfòmasyon de ki bò w rete. E m bezwen konn èske w te ka ban m nimewo telefòn. An pasan, ou ka ban m non? Non pa m se Manono. Non pa m se Grèg la. Se yon bèl timoun ki trè apresye nan zòn nan anpil wi. Silvouplè, m pa konn sa ka rive m, si w ta ban m nimewo telefòn ou. Ah bon, poukisa m bezwen ba w nimewo telefòn mwen? Jis pou n ka, pou n ka kominike pi byen. Sa pa enterese m. Bon, pa fè sa non, bèl timoun. Pou jan m gentan apresye w, m pa t panse se konsa w t ap resevwa m non. Non, gen dwa pa enterese m. M panse jis ou ka kite nimewo telefòn ou pou mwen, osinon m ap ba w pa m nan. Sa w panse? Menm si byen ke w di sa pa enterese w. Sa pa vrèman enterese m. Sa gen dwa pa enterese m. Bon, sa fè, bon, pou m jis di w, mwen se yon jenòm ki pa ditou trè fasil paske se jis yon ti kanpe m kanpe la, m ap fè yon ti tan avèk kèlke zanmi la, m ap tann kèlke zanmi la, epi an pasan m ap pase m rele w paske m trè apresye w depi lontan m ap swiv ou nan katye a. Jis m pa konn si w gen dwa pa tande pale de mwen paske manman m ap viv lòt bò, tout fanmi m lòt bò, tout sè m lòt bò. M ap mande w nimewo telefòn, èske w pa te ka Avo wi. Ok, a vle di se paske w gen moun aletranje w vle m ba w nimewo. Bon, kòm sa pa anyen, bon, m ap ba ou l, pa fè dezòd non. Non, m pa fè dezòd. Men antouka, ann ale. An si w te ka note. Dakò. Ok, mèsi bokou. M ap ale. Dakò. Dat sa. Talè m pral lakay mwen wi. Vye machann t al achte kèlke ti bagay la pitit fè m fè anpil tan la. Tifi m gon zen pou ou pitit. Ban m non pitit. Kilè sa m rankontre yon jenòm, yon sexy, bo ti bagay. Tèt chaje. Moun lakay li lòt bò di m y ap viv, y ap viv nan peyi etranje tou sa. Sa vle di dyaspora? Bon, li pa dyaspora non, men depi moun lakay li dyaspora. Sa vle di e mwen ki pa gen chans. Tèt chaje. Dyaspora la pitit, ou konnen, n ap swiv. Bon, men ki lwa fè m fè konesans lan la menm? Bon, m panse k ap fè konesans avè l kanmenm. E machann bout fomi an ale li mande m yo. Moun ki gen egzema, moun ki gen gratèl yo mande m yo. E kliyan, ou va achte men machann bout fomi an la wi. E kliyan, machann bout gratèl la ale, w ap achte. Sa w gen la e pa baz mwen ye. M pa konnen w. Ey, pitit, ey, pwazon an ba l. Konbyen pwazon an sa yo? 3 pou 5 dola wi. 3 pou 5, se pa ti bagay sa yo. Oh! W ap pran ti pwazon an?